krak m ap bat la. Oh my God! Voye. Mezanmi! Mezanmi, m sezi. M ap kòmanse karese l de la tête aux pieds. Depi nan très cheve l, nan sousi l, nan zye l, rive nan nen l, nan bouch li, pase nan zòrèy li, m gentan konnen l pa ka reziste. Pou ou, se sa k yon bon plumen? Yeah. Ok. Fò m karese tout kò moun nan. Bon, si m te ka rantre nan tout tou bouda l, m t ap rantre. Madam, madam, fè yon ti stop, fè yon ti stop. E pa plumen w ap fè la, eksplike w ap eksplike. Bon, mwen m gentan santi krak mwen ap bat la. Oh my God! Voye. M gon lòt ti kesyon pou ou wi. Sa l ye la? Si w gon mennaj ou, ou renmen anpil anpil, sa vle di yon nèg ou damou anpil anpil, li ta mande w pou fè threesome ansanm avèk bon zanmi w lan, èske w t ap aksepte? Ban m di w, dayè mond lan, ou mèt ap fè zuzu, ou gen mari w, ou gen sesi, ou gen sela, tout moun nan madivin. Tout moun nan madivin? Tout moun, ah, tout moun nan madivin. Ah, manti, gen k pa ladann. Ah, gen de verite k pa ladann nan. Medam yo pa konn sa. Sa vle di ou menm ou t ap aksepte threesome nan? Kòman m pa aksepte l la? Okontrè m byen anvi plumen bestie m lan, m pa kapab. Kenn timoun wi mesye. 19, 20 tan, 21 an, timoun krèm sosyete a wi.